Mwen menm, depi m piti m konn sa. E lè w nèg flannè w ap grandi, gen tip de fanm ou pa antre ladan yo. Gen fanm ki dwa nan menm katye avè w, grandi nan katye a. Epi w wè pyès nèg nan zòn nan pa tcheke l. Ou mande poukisa? E paske se yon troublemaker li ye. On fanm ki chwazi douko, chanje koulè po l, se yon fanm, se yon aksyonèz. Se fanm pou nèg pè wi. On fanm ka al kay doktè tou, ba doktè a foure bagay anba po l pou l ka pouse bounda, pou l gen yon senti 8 bouda 40, pou l gen bout tete doubout yo, bèl tete doubout atifisyèl. Se yon aksyonèz. Moun sa yo, se moun yo pou pè. Ou Etazini, Kanada, nenpòt kote ou ye, ou wè moun sa yo, evite yo. E mwen menm, m pa konn pou tout nèg. Pito fanm nan gen tout defo, men l konn fè manje. A, kwè m si w vle. Fanm nan mèt gen tout defo, li mèt pale anpil. Ou wè pale anpil la li nou pi pa renmen? Bon, li mèt pale anpil. Fanm nan mèt pale anpil pase Djouly. Men l konn fè manje. Gade yon diri a kalalou, vyann, on limenna lage la. Hein? Gade yon.